Konbyen sòlda w gen avè w nan baz ou a? Anpil. M ap lage wi men. Kote sòlda sa yo? Yo nan baz la? Sa vle di si al nan baz la, vin tout sòlda sa yo kounya? Si al nan baz la, vin tout sòlda sa yo kounya? Yo pa vin yo? Y ap jwenn yo? Poko, èske si al dèyè yo kounya la vin yo? Lè sa pa kite moun avanse sou yo? Nan mòn yo soti kache? Ki kote nan mòn nan? Fò bay lapolis enfòmasyon. Konbyen nèg? Nan kay sa la kote w te ye a wi. Bagay ki te gen desen ladann nan wi. Ya. E kay ki bò lanmè a? Vilaj. Li sere men w anpil? Ok. Fò l sere men w wi. Son mechan ye. Son mechan ye. Valè moun ou touye, valè moun ou fè kriye. Dat m ap fè Hey, jan n ap fime la, lè yo te arete m 2011, e konsa nèg yo t ap fime. Enben, ou genlè panse w ap retounen ankò? Oh, bon, mwen menm, e pou lanmò m la. Pou lanmò w la? Hein? Bon, kòman? Ok, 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 ok. E gade, moun ki konn ba w kòb pou achte zam, kòman moun sa yo rele? Monchè, mafya m ye. Lè w di mafya, sa sa vle di? M fè kòb, m achte zam mwen. Lè w fè kòb kòman? Oh. Se touye moun. Touye moun. Lè w touye moun nan, vin kòb nan moun nan. Lè w touye moun nan. Kòman w fè kòb? Kòman m fè kòb? Mwen machandiz m pran, m sipare ba pèp la, epi rès mwen m vann. Konbyen fwa w bay pèp la machandiz? Yon sèl fwa wi, lè w t ap fè pwogram anndan ou te bay pèp la machandiz. Ou bay pèp manje. Toujou bay pèp manje. Konbyen nèg ou gen dèyè do w? Yo anpil. Konbyen zam nèg yo gen? M pa ka kontwole. Zam sa yo, zam polisye yo ye oubyen? Wi. Hein? M zam polisye nan men. Kiyès nan leta ki ap sponsorize w oubyen ki toujou ap pwoteje w? Se pwoblèm sa nèg yo genyen pandan m di sa. Wè yon gwo pawòl ou di. Se pwoblèm la nèg yo gen bagay kòmsi yo mete m nan bagay politik. Ou bon te di revolisyonè w ye? Revolisyonè? Ki jan revolisyonè fèt? E ou konnen sa w te di? Non, revolisyon an pa fèt konsa. Kòman w t ap fè l ou menm? Lè w ap fè revolisyon, se lè w ap travay nan gouvènman, w ap fè anpil ti bagay sosyal. Lè lapolis te tire dèyè w Kafou a, yon machin leta wi ki te nan men w, pikòp la, kote w te jwenn li? Oh, se yon pikòp. Pikòp sa, sa yon gwo koze wi. Enben eksplike m li non, m ap tande w. 2 segonn silvouplè. Depi w eksplike m li, m ap tou lage w. Lage. M ap retire sa nan men w. Se bon mafya li ye. Di m non, wi, kote pikòp sa ye? Depi w di m li, m ap retire. M ap lache l pou w depi w di m. M ap lache l, depi w di m, m ap lache l. Kilè pou m la deja? Anèl papa leta pa pou. Eksplike nou kote w te jwenn pikòp la. M ap pale avè w, m gen yon doulè nan men m, epi gen yon sewòm m pa gen sans li. Epi m sou vant li fini. Mwen misye pa vle pale de pikòp la. Non, se pou pikòp la m pale, m gen yon pipi kenbe m. Non, non, n ap lache l pou ou. N ap lache l la pou ou. Non, ti festa wi. La pipi la, pipi la, n ap lage. Gen moun ki fè menaj la. Pipi la zanmi.